pale de kesyon deklarasyon enpo nan peyi Brezil e kòm dabitid reponn avèk anpil kesyon ke kèk moun kapab genyen swa sou sijè sa oubyen sou lòt sijè ke nou abitye pale, kòm nou konnen anpil moun pral gen kesyon evidaman sou vòl yo nan moman pa rapò avèk sitiyasyon de tansyon ki ap devlope nan peyi an. N ap reponn kesyon sa yo tou menm ke yo andeyò de sijè prensipal ke n ap pale jodi a. Nou te fè yon live sou sa deja ane pase, nou te fè yon videyo, men ane sa nou vin refè menm videyo ankò avèk detay aktyèl yo ki gen pou wè avèk prensip ke yo mete pou ane sa pou deklarasyon enpo. E kisa ki, yon moun te kòmante nan kòmansman live lan, li di ke li pa konnen kisa ki enpo. Ou ka petèt konnen l sou lòt non, men tout moun petèt konnen kisa ki enpo. Nan nenpòt peyi k ap fonksyone nan mond lan, n ap pran egzanp Brezil, kòm li se sijè pa nou an, gouvènman gen anpil depans ke li fè. Gouvènman an bay lekòl gratis, lopital gratis, wout fèt nan peyi an, gouvènman an bay, antre parantèz, sekirite gratis tou. Lè m di antre parantèz, paske nou konn kòman sa ye nan peyi Brezil. Donk, polisye ki nan lari yo, eksetera, nan nivo federal, e minisipal oubyen estadwal, tout se de moun ki ap travay pou gouvènman, k ap travay pou Leta. Kot Leta jwenn kòb pou l peye tout moun sa yo e tout sèvis sa yo? Evidaman, se pa yon bon maten yo leve, yo gen yon ti chanm ki gen yon machin, ke yo enprime tout nòt yo, epi yo peye yo. Se nou menm ki nan peyi an antanke sitwayen peyi an oubyen etranje rezidan nan peyi an ki ap travay, sou tout sa ke nou travay, nou peye taks, nou peye enpo, e gouvènman an li menm pou ke li fonksyone. Andeyò de sèvis sa yo ki retounen vin jwenn nou, pa bliye ke politisyen yo, yo ap byen viv, nou te kapab di antre parantèz, sou do nou y ap byen viv, paske se nou menm ki ap travay ki peye yo. An rezime, m panse se fason ki pi senp ke m ka eseye eksplike nou kisa ki enpo oubyen kisa ki taks nan yon peyi. Anpil peyi nan mond lan, chak ane, tout moun ki ap travay yo, moun yo peye taks diferan fason. Swa ke konpayi ke w ap travay lan, li dirèkteman deja retire nan kòb y ap peye w lan yon kantite kòb pou ke yo peye leta taks pou ou, oubyen ou menm si w ap fè yon aktivite otonòm, gen fason pou fè de deklarasyon mansyèl pou peye taks yo, diferaman de jan w ap fonksyone nan peyi an, kapab gen yon fason diferan ke ou peye taks. N ap pale pou Brezil prensipalman. Aprè ke ane sivil lan fini, ane sivil lan ki kòmanse premye janvye ki fini 31 desanm, n ap pran egzanp jodi a la, n ap pale de ane sivil 2023, premye desanm, premye janvye 2023, jiska 31 desanm 2023, gouvènman pran l kòm ane, ann di, baz pou imposto de renda. Kòm nou rantre kounye a nan 2024, gouvènman an ap mande pou tout moun nan peyi an, selon de kritè ke yo pre-etabli, pou fè deklarasyon enpo, pou di, men kanti, prensipalman enpo sur le revenu, sa vle di sou kòb ke ou fè nan ane. W ap genyen pou deklare kantite kòb ke w fè pandan tout ane an, endepandaman de kote yo sòti, depi se kòb ke ou fè. W ap genyen pou deklare kèlke nan depans ke ou genyen, prensipalman si ou te genyen depans ansanm avèk pou kesyon edikasyon, depans pou kesyon sante. E atravè pwogram ke w ap fè deklarasyon an, k ap tou gon kalkil ke yo fè pou ou. Pou gouvènman an wè gen 3 posiblite. Posiblite nimewo 1, ou pa t peye ase taks pandan ane an, pou ke kounye a ou menm ou peye rès taks ki rete an. Posiblite nimewo 2, ou te peye ase taks pou ane an, gouvènman di w oke, kantite w te peye an se sa menm ke w te dwe peye. E twazyèm opsyon an ki rive anpil anpil fwa, se gouvènman di w kantite taks ke ou te peye sou revni ke w te genyen yo, li te twòp, ebyen nou ap retounen w rès la. Se sa ki rele Brezil, nou te kapab di restituição, yo retounen w kòb ke w te peye anplis lan. E si nou gen de moun ki ap viv Etazini, nou souvan tande moun ap di w ke sezon taks lan rive, li pral touche income tax. Se yon pati nan kòb ke l te deja peye kòm taks sou evantyèl revni ke li te genyen, ke gouvènman ap retounen ba li paske apre kalkil, yo remake ke li te peye twòp taks. Ki prazo yon moun genyen si w ap viv Brezil, ou reponn a kritè sa yo ke nou pral bay pi devan, ki prazo ou genyen pou ou fè deklarasyon sa? Deklarasyon sa sipoze fèt apati 15 mas rive jiska 31 me. Apati de 15 mas, si tout bagay deja prè, ou kapab transfere deklarasyon ou, e jiska 31 me, se dat limit pou ke ou transmèt deklarasyon an san soufri okenn penalite. Èske sa vle di si ou pa transfere l jiska 31 me, ou pa ka transfere l? Gouvènman pa gen pwoblèm avèk ou. A nenpòt moman ke ou vle, ou kapab transfere l. Men si ou fè pati de kondisyon obligatwa w yo, ke jiska 31 me, ou pa transfere l, ou kapab evantyèlman sibi de konsekans pou sa. Kiyès ki kapab deklare enpo nan peyi Brezil? Pa bliye mwen pa di kiyès ki oblije non, nou poko rive la. Mwen di kiyès ki kapab deklare enpo nan peyi Brezil. Nenpòt moun ki gen depase 18 an e ki genyen yon CPF ki te fèt jiska 31 desanm 2023. Si w fèk antre Brezil nan mwa janvye oubyen fevriye oubyen mas, CPF ou fèt pandan ane sa, ou pa kapab deklare menm ke w ta vle sa. W ap oblije rete tann ane pwochèn pou deklare. Men nenpòt moun, ou te antre Brezil le 15 desanm pa egzanp, ou gentan fè CPF ou avan 31 desanm, si ou vle, ou kapab deklare. Ou t ap viv Brezil a nenpòt moman avan sa, ou deja gen yon CPF, ou deja genyen 18 an, ou kapab deklare san pwoblèm. Kounye a la, andeyò de moun ki kapab chwazi deklare, gouvènman pa gen okenn pwoblèm avèk ou si ou pa gen obligasyon an pou deklare, ou chwazi deklare san pwoblèm. Menm ke w te fè 10 reais pou ane an, ou kapab fè l san pwoblèm. Menm ke w te fè 0 reais pou ane an, tankou mwen, m ap sonje premye deklarasyon enpo ke mwen te fè Brezil, mwen te fè nan lane 2014, ke mwen rantre Brezil 2013, CPF mwen fèt 2013. Donk, premye ane ke m te gen obligasyon deklare, nou pral rive la talè konsa, se te 2014. E lè m ap fè deklarasyon an, mwen deklare ke mwen fè 0 reais. Paske mwen rantre Brezil nan mwa novanm, mwen potko menm kòmanse travay, m kòmanse travay an 2014, an janvye 2014. Donk, m pa t gen pou m te, m pa t gen okenn revni pou m te deklare. Men, mwen te nan obligasyon pou ke mwen fè deklarasyon enpo a. Ann gade ansanm kiyès ki gen obligasyon pou fè deklarasyon enpo sur le revenu. Pa bliye, se pa mwen ki di men kiyès ki oblije deklare, men ekran sa ke n ap gade la, sa se ekran ke Receita Federal nan peyi Brezil mete deyò, ki di men ki moun ki dwe deklare. Genyen yon ansanm de 8 kondisyon ke mwen pa pral pase sou tout, m ap sèlman mansyone sa ki plis gen pou wè avèk piblik pa nou. Nimewo 1 an di kisa? Recebeu rendimentos tributáveis sujeitos ao ajuste na declaração cuja soma foi superior a 30.639 reais 90. Sa vle di, an bon kreyòl, nenpòt moun pandan ane 2023 a, kote tout kòb ke ou te fè nan kòb ke w dwe peye enpo sou yo, tout kòb sa yo, yo depase 30 639 reais 90. Sa vle di, si yon moun nan ane ki sot pase an, lè w mete tout kòb ou fè nan ane a, li vini w 30 500 reais, ou pa gen obligasyon deklare. Li vini 30 639 90, ou pa gen obligasyon deklare. Li vini 30 639 reais 91 santim oubyen nenpòt valè ki plis sa, ou genyen obligasyon pou deklare. E kòman w ap fè konnen konbyen kòb ke ou te fè an total ane pase? Prensipalman, pou yon moun ki ap travay anrejistre, sa ke nou souvan rele yon moun ki ap travay kanè siyen, antrepriz kote w ap travay lan, li dwe remèt ou yon dokiman ki rele Informe de Rendimento, e nan dokiman sa, l ap mete total kòb ke w fè pou ane an, total kòb ke li menm li peye w pou ane an. E si w remake montan sa, li depase 30 639 reyal 90, ou oblije fè deklarasyon enpo. Dezyèm pati ki enpòtan anpil ke n ap mansyone an, se nimewo 7 la, Passou a condição de residente no Brasil em qualquer mês e nessa condição encontrava-se em 31 de dezembro. Sa vle di, nenpòt moun jiska 31 desanm ane pase ki vin rezidan nan peyi an, fòk ou deklare enpo. Sa vle di, ou antre Brezil mwa janvye ane pase, oubyen nenpòt lè nan ane 2023 a, ou gentan fè CPF ou, donk ou vin rezidan nan peyi an. Nan moman sa a, ou oblije fè deklarasyon an. Menm ke w te fè 0 reais, menm ke 0 real, menm ke w te fè 1 real, menm ke w te fè 2 reais, 50 reais, 500 reais, 10 000 reais, nou wè ki anba montan 30 000 ke yo mansyone an, ou gen obligasyon pou fè deklarasyon an. E ane pase yon moun ki te poze kesyon sa, poukisa yon moun fèk vin nan peyi an, li poko gen revni menm, li gen obligasyon pou l fè deklarasyon an? Se paske nan moman ke w vin rezidan nan peyi an, Receita Federal peyi an, yo vle gen kontwòl evolisyon patrimwàn ou, kòman ou menm w ap evolye nan peyi an. Donk, si jodi an, aprè 2 zan, ou pral deklare ba yo ke w posede 1 milyon reais, men kòman w fè gentan gen la, kòman w te rantre, kòman w te rantre, eksetera. Donk, yo bezwen gen tout detay sa yo. Pa bliye nou pa di fòk ou peye non, men nou di fòk ou deklare. Premye deklarasyon ke mwen menm mwen te fè, mwen pa peye yon santim, mwen pa resevwa yon santim tou, mwen sèlman fè deklarasyon m, gouvènman di ok, Jonas ki gen nan peyi an rantre, li posede 0 reyal. Osi senp ke sa. Kòman pou fè deklarasyon sa? Pou fè deklarasyon an, gouvènman an, li rann tout bagay fasil pou ou. Paske depi se pou peye taks, tout bagay ap fasil pou ou. Gouvènman an mete yon pwogram sou sit Receita Federal lan, kote si ou menm ou gen aksè a yon òdinatè, ou telechaje l, ou menm pou kont ou, ou fè deklarasyon. Li pa konplike, li vrèman enstriktif pou fè deklarasyon an. Kisa w ap bezwen kòm dokiman pou fè deklarasyon an? Tout enfòmasyon ke pwogram sa pral mande w nan deklarasyon an, kote w ap jwenn li? Anpil enstitisyon ke w gen relasyon finansye ansanm avèk yo, yo gen pou yo remèt ou dokiman ke n te mansyone talè a, ki rele Informe de Rendimento. Si w ap travay nan yon konpayi anrejistre, konpayi an gen pou l remèt ou yon dokiman ki rele Informe de Rendimento. Dokiman sa li gen yon pakèt enfòmasyon ke w pral gen pou mete nan aplikasyon k ap fè deklarasyon an. Si toutfwa ou genyen kont nan nenpòt bank nan peyi an, bank lan sipoze voye ba ou yon dokiman tou ki rele Informe de Rendimento, kote w ap gen yon ansanm de enfòmasyon ki ladan l pou ke ou mete nan deklarasyon an. Evantyèl byen ke w posede nan peyi an, si w posede yon machin, ou posede yon kay, ou posede yon moto, w ap genyen pou mete enfòmasyon de byen sa yo tou ke w posede nan peyi an nan deklarasyon an. Pa bliye, se pa ansanm de byen ou posede k ap di w ap peye enpo ou pa. Se pa ansanm de kòb ou gen sou kont ou k ap di si w ap peye enpo ou pa oubyen si gouvènman pral peye w. Si w ap peye ou pa, li depann prensipalman de evantyèl kòb ke w rantre ane pase nan travay ou oubyen nan biznis ou oubyen lòt aktivite ke w kapab genyen. Gouvènman an pral fè yon kalkil pou l wè èske ou gen kòb pou peye. E nan anpil ka, si w ap travay anrejistre, nan anpil ka, se gouvènman an k ap genyen pou retounen w kòb. Kòman pi fasil pou w dekouvri si evantyèlman w kapab gen kòb pou resevwa? Nenpòt moun ki ap travay, chak mwa, konpayi ki peye w lan, li kapab ba ou yon dokiman ki rele Holerite, feuille de paiement. Kèk Ayisyen di l Elich Brezil, men nenpòt jan w di l lan, dokiman ki detaye men konbyen kòb ke yo peye w, men konbyen kòb ke yo retire tout diskont ke yo fè yo, jiskaske men konbyen ki vin likid nan men w. Si nan dokiman sa ke yo remèt ou an, ou remake gen yon kote ki make IRRF, kote yo diskont ou yon kantite kòb, ou mèt konnen ke kantite kòb sa li pwobab ke yon pati ladan l retounen vin jwenn ou. Paske se pa rapò a yon kalkil yo te fè, ann sipoze pa egzanp ou t ap touche 2500 reais pa mwa ane pase. W ap remake ke chak mwa, konpayi an, li retire yon kantite kòb, epi l di kòb sa se IRRF li ye. IRRF lan ki vle di Imposto de Renda Retido na Fonte. Kòb sa, gouvènman an tou kenbe l kòm enpo, epi apre kalkil, lè w fin fè deklarasyon an, pou yo wè èske se ou ki dwe yo, oubyen èske se yo ki dwe w. Jeneralman, pou yon moun ki nan yon salè mwayen plizoumwen, jeneralman se gouvènman an ki gen pou peye w, sitou si w gen timoun ki depann de ou, ou ta gen madanm ki depann de ou, ou ta gen manman w oubyen papa w ki depann de ou, ki ap viv Brezil, tout sa yo kapab ede ke ou resevwa plis kòb nan kòb ke ou te peye deja kòm IRRF la. E ki avantaj ki genyen lè ke yon moun fè deklarasyon enpo l? Ki avantaj ki genyen lè w fè deklarasyon imposto de renda? Premye avantaj lan se kisa? Ou legal devan je otorite fiskal yo. Devan je imposto de Receita Federal, ou oke. Ou pa gen okenn pwoblèm, tout bagay clean ansanm avèk yo. Dezyèm avantaj, depandaman de kèk pwosedi administratif ou gen dwa ap regle, Imposto de Renda se yon dokiman ki pwouve kantite kòb ke w ap fè nan peyi an. Ou pral fè yon demann viza pou peyi ki mande dokiman yo, Kanada, Frans, etc. Imposto de Renda se yon dokiman ki pwouve kantite kòb ke w pral achte, ke w ap fè nan peyi an. Ou pral achte yon byen kèlkonk, ou pral finanse. Yo bezwen wè konbyen kòb ke w ap fè. Imposto de Renda ankò se yon dokiman ke w kapab itilize ki moutre kantite kòb w ap fè nan peyi an, sitou si w gen plizyè kote w ap fè kòb. Pa egzanp, gen dwa gen yon moun ki ap travay, men andeyò de travay, moun sa li ap fè Uber tou. Oubyen andeyò de travay li, moun sa gen nenpòt lòt biznis ke w ap fè. Lè w rive yon kote yo mande w dokiman ki di pou pwouve kantite kòb w ap fè, si w sèlman bay kòb travay ou an, li pa moutre tout kòb w ap fè. Paske lè sa ou pa ajoute evantyèlman Uber w ap fè a, oubyen nenpòt lòt aktivite ke w ap fè ankò. Kounye a, tout sa gen yon avantaj lè w fè l, si w pa fè l, li gen evantyèl konsekans sou ou. Si ou gen obligasyon pou fè deklarasyon an, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, ou chwazi pa fè deklarasyon an, A nenpòt moman Receita Federal vle, e kwè m si w vle, yo fè sa anpil, si w sèlman verifye nan kòmantè anba pòs ke mwen te fè nan semèn nan sou sijè sa, w ap wè plizyè moun ki di men kisa k rive yo. Yonn nan premye bagay ki ap rive w, se mete restriksyon sou CPF. Nan moman ke yo mete restriksyon sa sou CPF ou, ann di ou deja prèske pa egziste nan peyi a. Ou la nan peyi a, men ou prèske pa kapab fè anyen toutotan ke w pa rezoud pwoblèm sa. Ou pa ka antre nan yon lekòl, ou pa ka antre nan yon travay, si w t ap travay, travay w ap gen difikilte pou ke l peye w. CPF ou deja bloke nan peyi a. E tankou, sa se yon mezi yo pran pou ke, si w se yon moun ki petèt pa t remake ke w pa t fè deklarasyon an, ou kapab remake sa, epi pou w al fè l. E nan moman ke w al fè deklarasyon an tou, si w te gen enpo pou peye, ou gen pou peye yon penalite anplis sou enpo sa, paske ou kite prazo an pase, ou pa fè deklarasyon an. Si toutfwa ou pa ka fè deklarasyon an pou kont ou, kòman ou kapab fè sa? Chache yon biwo kontabilite nan zòn kote ou rete an. Chache yon zanmi evantyèlman ki kapab fè sa pou ou, oubyen gen plizyè kote si w ap pase apati de semèn pwochèn yo, ou pral remake nan plizyè lan houses, sibèkafe yo, ke yo mete yo fè deklarasyon imposto de renda, ou kapab ale wè konbyen kòb ke yo fè sa epi ou bay fè l pou ou san pwoblèm, pou evite nan pwoblèm ansanm avèk Receita Federal. M espere ke mwen bay enfòmasyon an klè. Si gen yon bagay petèt ke nou pa kap, nou poko konprann, kite yon kesyon pou mwen pandan live lan, m ap reponn kesyon yo nan, m konnen m pa janm gentan reponn tout kesyon yo, men m ap eseye eklèsi tout moun dans la mesure du possible.